Jodi a nan videyo sa a, m vin montre w kòman ou kapab bloke tout anons, tout piblisite ki konn ap fèt sou telefòn ou an. Sa pa konn rive w dèfwa ou fin ouvè entènèt ou sou telefòn ou, swa ou moute sou yon aplikasyon oubyen ou moute sou yon navigatè w ap fè yon rechèch. Epi menm moman ou wè yon pakèt videyo ap moute, swa sou aplikasyon oubyen sou navigatè la ki anpeche w fè sa w ap fè a. Ebyen wi, m panse sa konn rive w, ebyen nan videyo jodi a m pral montre w kòman ou kapab bloke tout anons sa yo, tout piblisite sa yo, pou w kapab navige pi byen sou telefòn ou an. Si videyo a li menm li enterese w, gade li jiska lafen, e ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a, epi aktive klòch notifikasyon an. Ou prè? Ebyen ann ale! Ok, nou retounen nan videyo a, menm jan m te di l nan kòmansman, m vin montre w kòman ou kapab bloke tout anons, tout piblisite ki konn ap fèt sou telefòn ou an. Pou sa w ap bezwen yon aplikasyon, men avan m montre nou aplikasyon an, m pral montre nou demonstrasyon de sa m t ap di nou yo la. M ap chwazi yon aplikasyon ki toujou gen piblisite sou li. Ok, m chwazi aplikasyon sa. Lè m fin antre anndan aplikasyon an, m ap chwazi yon opsyon pou m gen aksè avè l. Nou kapab wè amèt fwa m fin klike sou opsyon an, gen yon piblisite ki tou parèt. Se lè piblisite sa fini m ap kapab gen aksè avèk opsyon sa m te chwazi a. Ebyen se sa m pral montre nou kòman pou n jere tout bagay pou n kapab pi byen navige sou telefòn nou an lè n ap fè yon rechèch. Lè m soti nan espas sa, lè n defile anba nou kapab wè sa se tout piblisite ki gen sou aplikasyon an. Kounye a la m pral prezante ou aplikasyon pou jere tout bagay sa yo. Aplikasyon an li menm li rele AdGuard. Jan nou wè l sou ekran dakèy telefòn mwen an, men m ap kite lyen telechajman sa nan deskripsyon videyo m nan pou. Men kòman ou kapab telechaje aplikasyon AdGuard sa. M ap montre nou demonstrasyon yo. Ok, pa egzanp sa se lyen telechajman. Lè nou fin rive nan lyen deskripsyon videyo m nan, n ap just klike sou li. Epi y ap tou voye nou nan entèfas pou telechaje aplikasyon an. Etandone m te deja enstale li sou pa m nan, m pa bezwen telechaje li ankò. N ap just telechaje li epi nou klike sou enstale pou n enstale aplikasyon an. Kounye a n pral ouvè aplikasyon an kounye a. Lè aplikasyon an li menm li fin ouvè, l ap prezante konsa. W ap tape dwèt ou sou ekran pou sa li menm li ka soti. Gen yon lòt notifikasyon k ap moute ankò. W ap tape dwèt ou sou ekran epi l ap soti. Kounye a la pou w aktive opsyon sa, w ap klike sou ti ba anlè a la. La, opsyon m nan li menm li fin aktive. Nou kapab wè sa ki anndan aplikasyon an. Nou kapab wè l ap bloke anons, l ap bloke tracker, l ap bloke menas. Sa se tout sa aplikasyon an li menm li ka fè. Kounye a la m pral ba nou demonstrasyon de sa m ap di nou yo la, kòman l pral bloke tout anons, tout piblisite yo. M ap fèmen aplikasyon an aryè plan yo. M prale sou aplikasyon an kounye a. Lè m fin rive sou aplikasyon an, nou kapab wè lè m desann anba la kote m te montre nou piblisite a, pa gen piblisite la ankò. Nou kapab wè piblisite a li menm li disparèt. M pral nan premye opsyon sa m te chwazi a, m ap klike sou li. Epi kisa nou kapab konstate? Nou kapab wè piblisite a li menm li pa parèt ankò. Kisa nou panse de aplikasyon sa? Nou kapab wè sa se yon bon aplikasyon. Sa ap pèmèt nou avanse pi rapid nan rechèch n ap fè sou telefòn nou an e nan travay n ap fè yo. Se pa aplikasyon sa a se gen piblisite, se yon egzanp m montre nou. Pa egzanp, sou Google Chrome, n ap fè yon rechèch, yo kapab ba nou yon pakèt piblisite. De mèm tou pou lòt platfòm yo, nou toujou jwenn piblisite sou yo. Ok, nou rive nan fen videyo a. Si videyo a li menm li te enterese w, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè a. E pa bliye kite yon gwo grenn like sou videyo a pou nou, paske sa ap toujou ankouraje nou nan travay n ap pote pou ou chak jou yo. Se te zanmi pa ou Dalexoun Locker, a la pwochèn pou yon lòt videyo.